Bonjou, bonswa tout moun. Ooh, yes, the light. Kòman nou ye? Jodi ankò, mwen ap fè yon ti vlog, ok? So, nou konnen ti vlog yo pa konn enteresan, but ok. So, bonswa, bonjou tout moun k ap gade. Mèsi tout moun ki abone. M pa konnen sa fè vwa m konsa, but mwen fèk leve. Maybe that's why, 'cause like 9 è yo. Mwen gen yon apwentman pou eyelashes mwen an, so se ladann mwen prale kounye la. Mwen pap mete makeup, paske jodi a mwen gen yon apwentman doktè, so m vle figi mwen te konsa pou yo ka wè figi an, ok? Yon apwentman doktè figi, so m gentan, like, m prèske an reta pou apwentman lashes lan. Epi tou mwen grangou, m poko manje, ok? So mwen te gentan leve deja, ou sa mwen tounen back al dòmi. So, kounye la mwen pral try ale nan apwentman lashes lan, m kwè a 10 è edmi, but m ap kouri pase nan McDonald's pou m ka pran ti bagay pou m manje. Gade machin ki lave yè. Lave, lave m pa pè. So, m te fè yon videyo, m te di pou moun poze m kesyon, m ap reponn nan yon lòt videyo, pa gen moun ki poze m kesyon. So, m kwè nou tout konnen tout sa nou te bezwen konnen de mwen menm, oswa nou pa gen kesyon, so that's fine. Ok. M te vle fè yon Q&A pou chanèl lan, but nou pa poze m kesyon. Menm nan Instagram, pa gen okenn moun ki poze m kesyon, so. M konnen Ayisyen, se bagay, tankou bagay prank, bagay sa yo, nou renmen, mwen m pa gen moun pou fè prank avèk yo, ok? Mwen pa gen prank, mwen pa gen moun pou m fè prank, m pa ka fè prank pou manman m, manman m se yon moun malad li ye, m te konn fè prank sou li, sou chanèl anglè m nan. Si nou vle, m ka re-upload videyo sa yo, but yo pa tèlman, like, bon, paske m t ap pede ri ladan yo. But yeah, li pa vle m fè prank sou li ankò, paske manman m se yon moun malad li ye, epi tou, yeah, fòk m ka respekte sa. Se like, m te gen, like, lòt moun, m pa yon moun ki, like, bagay avèk moun, ok, like, m gen nenpòt, m ka gen, like, yon 2, 3 zanmi, so, epi tou, e pa moun m rete menm kote avèk yo, epi yo toujou nan travay, so yeah, m pa gen moun pou fè prank. So, si se vlog m ka fè, m ap fè vlog, si se bagay review, sou bagay cheve, rad, bagay sa yo m ka fè, e sa yo m ap fè, ok, so, m pa nan bagay prank, bagay sa yo, paske m pa gen, si m ka fè, si m fè yon prank, e gen dwa yon prank sou yon zanmi, yon lè, m lucky day, ok, so, but, m pa gen moun pou m fè prank. Se ti vlog m ka, ti boring, boring vlog, montre nou jounen mwen, nou gade, ok, mèsi, ou pa gade tou. It's ok, ok, m ap toujou gen yon dokimantè la pou vi mwen, ok, m ap toujou gen li la, lè m granmoun, m ka gade li mwen menm pou tèt mwen, m di, oh, men sa m te konn fè, wi, pandan m te jèn, men kòman lari a te ye, men ki bò m te konn ale, ok, l ap toujou rete la sou YouTube pou mwen menm pou m gade. Si w pa gade, sa pa fè mwen anyen. But si w gade tou, mèsi pou gade jounen mwen sa avèk mwen, bagay sa yo. So, I don't know. So, mwen fin fè lashes mwen. I don't know, m pa t rekòde. M te like pè pou m mande. So, yo t ap clean lari an, y ap netwaye lari an. M te panse yo t ap ban m tikè, wi, but yo pa t ban m tikè. Oh my God, machin nan cho! So, men plim je yo, mezanmi. M pa santi m renmen yo. So, ban m montre nou. Lè m te fè premye an, m te montre nou lè m te fè premye an. So, sa, ban m fèmen je m pou nou ka wè li. So, m pa konnen si m renmen yo. I feel like li pa founi. M renmen lè yo founi. So, epi tou sa yo long pase lòt sa m konn mete yo. Non, yo pa konn long paske e dèyè a ki pi long paske li mete 13, 12, 11. I mean, 11. Yeah, yo jis pa founi. Fè bak nan machin ou, oh. Sa pran la. Oh, yo gen kantou la, yo gen dwa gen bagay la, wi, m te bezwen an. Pou jèl, pou cheve m nan. So, nan beauty supply la la. Ban mwen, sa se moisturizer, curling cream, curling cream. Twist, lòk jèl. Pou te ba sa? M bezwen yon bagay jèl. Te ba sa? So, mwen ta pral lakay mwen pou m chanje rad mwen, m pa gen tan, so m pral nan apatman kounya. Oh. Ale. Bagay. So m prale nan apatman figi an kounye la. M pa gen tan, tèlman lari an bizi pou m al lakay pou m chanje rad sou mwen. Men, sa men m al travay. So, yeah, m prale. So, n ap wè talè, ok? Fè nou konnen kisa moun yo di pou figi a. Mwen vini nan lopital ki rele Tufts Medical. E pa la, non? Kòman fè? Oh, thank you. Oh, so sweet. Ok. I look a mess. Epi tou li fè cho. Chalè. M genlè renmen plim je an wi. I don't know. M pa konnen. So, m ap wè nou talè, ok? M ap eseye rive la. M gentan an reta. Mwen di moun yo, m bezwen clear skin mwen, m bezwen retire tach sa yo nan figi m, y ap pale jagon avè m. M pa konn sa y ap di m la non. M bezwen bagay sa yo soti nan figi m. Se sa m bezwen. So mwen nan apwentman an. Kounye la, m ap tann le doktè. So, m pa konnen, genlè yon krèm y ap preskri m, m pa bezwen okenn anyen bleaching. Yo genlè pa ban m anyen ki gen bleach ladan. So, pou m ka, yeah, so. M ap wè nou lè m soti nan apwentman an. Ok. So, doktè a di m konsa. So, premye fwa, ane pase lè m te nan Accutane nan, lè m te fini, yo te voye m, yo te recommend mwen pou m te ale nan cosmetic. Pou m te ale nan cosmetic, pou m te fè, oswa pou m te fè laser, oswa chemical, avèk gon lòt bagay ankò li te di m bliye. But m pa t fè li paske bagay sa yo, yo chè anpil, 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 anpil. Asirans ou pa kouvri yo, se ou menm ki ap peye yo avèk kòb ou. M kwè laser nan nenpòt 1000 konbyen dola li di m. But chemical an li pa tèlman chè. M kwè li di m li la nan 300 pou 500 dola yo. Konsa yo. So, lè m te fin soti nan Accutane nan, m pa t travay. M potko kòmanse travay, so m te di ok, m poko ap fè li. So, kounye la, mwen deside pou m fè li paske tach sa yo twòp nan figi m. So, m ap fè chemical an pou m wè si yo ta yon ti jan. But, on sèl chemical an pa ase, fòk m like, fòk m fè yon lòt touch sou li ankò, bagay pou figi an ka klè klè. Nou konnen, bagay, doktè pa Bondye, ok? So, y ap ba w yon ti bagay pou like, souvni, pou l yon ti jan. Si yon bagay ka fè w mal, y ap ba w bagay painkiller, y ap ba w grenn pou bwè, pou doulè a ka yon ti jan desann, but w ap toujou gen doulè. So, e konsa bagay lan ye. So, yeah, so fi an di m chemical an ka help anpil. So, m ap fè chemical, so m ap Oh, m ap eseye pou m wè si m ka vlog process lan pou nou. So, si ou menm si w enterese, si w ta gen tach nan figi w, si w isi ou ta gen tach nan figi w, ou ka, si w vle, ou ka fè li, ou ka ale nan yon doktè figi, bagay dermatology yo, yo ka di w kisa pou w fè, bagay sa yo. Oswa ou menm tou ou ka di yo èske ou chemical, èske ou ka fè li pou retire tach nan figi w. But nan konprime m te an ki rele Accutane an, sa li te pou acne, moun ki gen like bouton, bagay sa yo nan figi yo. So e pou sa li te ye, li te ede m anpil, anpil, anpil. Li te bon anpil. So, si l t ap bon pou retire tach yo nan figi m, m pa t ap mind ale ladan. A tout lè w ladan li, li ka chanje mood ou, yon lè ou ka fache, yon lè ou ka kontan, bagay sa yo, li like stress ou, li like shit. Li yon ti jan depress ou and stuff, so. What the fuck? Sorry. Moun sa yo mete yon bann tou nan lari an, men nou pa menm ka wè kote tou sa yo ye. E kou rive ladan yo, yon bann tou ap defòme machin ou wi. Gad yon bullshit Boston ap bay moun la men. So yeah, so m prale nan, m prale nan, sa m ap di la? So yeah, m prale kote makomè an pou l ka fè cheve mwen. So m ap pale, m ap di nou plis detay de bagay chemical peel lan pou tach nan figi an. So, lè m like m chita yon kote, oswa m ap fè yon lòt video si ou enterese, si w ta gen tach nan figi w, oswa si w ta gen acne nan figi w, bagay sa yo ou ka ale ka doktè. Pa itilize, lè w gen tach nan figi w, pa itilize bagay bleach nan figi w. Men, wè, m annik ale an, fi an di m konsa, oh, yo gen bleach cream, bagay, m di, an, an. Premye sa m di, m di l, non, non, m pa ka itilize bagay bleach mwen menm, paske skin mwen sensitive anpil, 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 anpil. Nenpòt ti bagay m mete ladan li, li ban m bouton. Se pèse poko fè m goumen tou. Ou wè zo kou m, ou wè kòman m gentan chèch? Si lavi a fòkè, lavi a fòkè anpil. Lè w gen makrèl ak makomè w a konprann. Si nou vle m rikòde cheve sa on lòt lè m ap. Kamera m mouri, so m fè cheve m nan, so m pral lakay kounya pou m fè on ti dòmi, apre sa pou m al travay.